Oditè e oditris aktyèlman alekout, w ap koute frè w an Kris Marc Similien ki non sèlman vle salye w kòdyalman nan non Jezi, men ankò vle pataje avè w le message de la parole de Dieu. Tit mesaj mwen jodi a se yon vrè kretyen e lekti ki gen rapò avèk mesaj sa a, n ap jwenn li nan Jan 3 vèsè 3 ke m pral li pou nou. Jan 3 vèsè 3. Jezi reponn li, Sa m ap di w la se vre wi, pèsonn pa kapab wè peyi kote Bondye wa a si li pa fèt yon dezyèm fwa. Pawòl Seyè a. Ke Bondye beni pòsyon ekriti sa a pou edifikasyon nanm chak oditè e chak oditris ki t ap koute m. Maintenant, prions Dieu. Éternel notre Dieu, notre bon Père céleste. Mwen remèsye w enfiniman dèske mwen gen opòtinite sa a pou mentnan m kapab preche la parole de Dieu. Seigneur, ke chak sa ma di a di non o non de mwen menm, men o non de ou menm, afen ke oditè e oditris k ap koute m yo, nanm yo a edifye a la fen de mesaj la. M priye w konsa o non de Jezi. Amèn. Tit mesaj mwen jodi a se C'est quoi un vrai chrétien? Kisa yon vrè kretyen ye? Oditè e oditris k ap koute mwen, le mo kretyen ki parèt twa fwa dan le Nouvo Testaman, nan Ak 11 vèsè 26, nan Ak 26 vèsè 28 e nan 1 Pyè 4 vèsè 16, s on mo jodi a ki trè denatire. Disip Jezi yo, yo te rele yo kretyen pou la premyè fwa a Antyòch, nan Ak 11 vèsè 26, se akoz de lè konpòteman, akoz de lè aktivite e akoz de lè pawòl, car tout sa yo te fè te reflete le caractère du Christ. Tèm sa a, kretyen, li siyifi literalman manm du parti de Christ ou ankò disciple de Jésus-Christ. Malerezman, atravè le tan e lèzaj, mo sa pèdi yon grann pati de son vrè sans. Jodi a, nou wè yo itilize li trè souvan pou moun ki relijye ou ankò moun ki gen de valè moral elve. Ke moun nan se yon disip ou non. Gen menm moun ki pa menm kwè nan Jezikri e ki konsidere yo kòm kretyen. Poukisa? Paske sèlman y ale a legliz, ou ankò paske y ap viv nan yon famiy kretyèn. Alaverite, se trè byen ke w ale legliz. Se trè byen ke ou se yon moun ki charitab. Se trè byen ke w se yon moun ki resevwa yon edikasyon kretyèn, ou menm batize kon w te timoun. Men, sa pa sifi pou fè de ou yon vrè kretyen. Se sa k fè jodi a sa nou pral fè, nou pral wè alèd de Labib kilè yon moun se yon vrè kretyen. Oditè e oditris aktyèlman alekout, yon vrè kretyen se yon moun ki ne de nouvo, ki kwè e ki aksepte Jezikri pou Sovè pèsonèl li. Moun sa a an kesyon se yon moun ki aprè ke l fin kwè nan Jezi, li aksepte l kòm sovè li, epi l devni par la suite enfant de Dieu par le bain de la nouvelle naissance et le renouvellement du Saint-Esprit. Car 1 Jean 5 verset 13 di nou ke, Si vous croyez au Fils de Dieu, vous avez la vie éternelle. Donk moun sa a, li kwè kounye a, li konnen ke fò ke l aksepte li. E Jezi menm di w nan Jan 3 vèsè 3, Si un homme ne naît de nouveau, il ne peut voir le royaume de Dieu. Donk, puiske mentnan moun sa li né de nouveau, avèk cette nouvelle naissance, li pase dabò de la vie de la chair à celle de l'esprit, e answit li pase de l'esprit d'enfance spirituelle à l'esprit d'homme fait. Car fòk nou pa bliye ke aprè la nouvelle naissance, le vieil homme ke nou gen nan nou menm nan, li sòti gradyèlman nan nou epi ranplase par l'homme nouveau qui est Jésus-Christ. De telle sorte que nou devni par la suite des enfants de Dieu, konfòmeman a sa ke nou li nan Jan 1 vèsè 12. Jan 1 vèsè 12 di nou, À tous ceux qui l'ont reçu et à ceux qui croient en son nom, il a donné le pouvoir de devenir enfant de Dieu. Dezyèmman, pou on moun vrè kretyen, non sèlman fò l ne de nouvo, kòm nou di w la, daprè l fin kwè e aksepte Jezi, men fòk li kontinye gen konfyans li nan Jezikri. Paske Jezikri li menm afime nan Jan 3 vèsè 36, Qui place sa confiance dans le Fils a la vie, mais qui ne place pas sa confiance dans le Fils ne connaît pas la vie. Il est sous le coup de la colère de Dieu. Donk, atravè vèsè sa a m sot fè lekti la, nou kab rann nou kont ke yon vrè kretyen fè l plase konfyans li an Jezi, qui est notre Seigneur et Sauveur. Mentnan, twazyèmman, yon vrè kretyen, aprè ke l fin ne de nouvo, epi l gen konfyans li nan Jezikri, se yon moun ki dwe konnen le Kris e le Kris dwe konnen l tou. E nou pral wè sa. Dabò, fò l konnen le Kris. Pou w konnen le Kris, sa mande w sèlman pou w aksepte nan vi w, angaje w a gade les commandements de Jésus-Christ en obéissant à sa parole. Paske nan 1 Jan 2 vèsè 3, men sa nou li. 1 Jan 2 vèsè 3 di nou, Si nous gardons ses commandements, par là nous savons que nous l'avons connu. Celui qui dit, Je l'ai connu, et qui ne garde pas ses commandements, est un menteur, et la vérité n'est point en lui. Tèks la klè avèk ou. Si nous gardons ses commandements, par là nous savons que nous l'avons connu. Ou gade kòmandman ni, ou konnen ni. Mentnan, dezyèmman, piske nou di fò nou konnen Kris e pou Kris konnen nou, kòman mentnan pou Kris konnen nou? Mentnan, pou Kris konnen nou, il suffit tout simplement nou admèt ke Jezi-Kris se li ki chemen, se li ki lavi e se li ki laverite. Se li menm ki sèl medyatè antre nou avèk Papa l, ki fè de nou sè zanfan lejitim, pandan ke l tou ba nou otorizasyon pou n demere avèk li pou letènite. Konnen ke se li k chwazi nou, se pa nou ki chwazi l. De ce fait, li konnen w pafètman. E nou dwe raple nou tou ke chak fwa ke yon kretyen kwè an Jezikri, chak fwa ke yon kretyen kwè nan rezirèksyon de Jezi, chak fwa ke yon kretyen kwè nan pwoteksyon Jezi, chak fwa yon kretyen swiv avèk respè les commandements de Dieu, ebyen l vini otomatikman yon vrè e otantik disip de Kris, e Jezi vin pou li yon veritab bèje. E pwiske Jezikri se bèje l, Jezikri konnen l. Paske dayè, Jezikri di nou nan Jan 10, vèsè 14, Je connais mes brebis. Je les connais et elles me connaissent. Donk, Jésus vous connaît paske li se bèje w. Mentnan, katriyèmman, pou yon moun, yon vrè kretyen, nou di fòk moun nan, li kwè nan Jezi, li aksepte Jezi kòmsi l ne de nouvo, epi nou di fò l plase konfyans li nan Jezikri. E nou di fò l konnen Jezi, fòk Jezi konnen l. Ebyen, katriyèmman, il fo ke moun sa li mentnan li viv dans l'union avec Christ. Fò l viv dans l'union. Kòman viv dans l'union avec Christ? Ebyen, le kretyen, pou l viv dans l'union avec Christ, fò l devlope yon relasyon entim avè l. Sètadi ke fò l fè l'usage de la prière, fò l se yon moun k ap priye, fò l se yon moun k ap fè la lecture de la parole de Dieu pou l ap medite l. E pa ensi, le Seigneur ap vin yon bon zanmi pou li. E l ap kapab pataje, l ap kapab fè des interactions quotidiennes avec le Seigneur. Le Seigneur p ap janm elwaye l de li. Okontrè, le Seigneur ap toujou viv e pale nan kè li e nan espri l par le Saint-Esprit. E l ap toujou pwoteje l, l ap toujou delivre l de la puissance du péché. Se menm jan nou li nan Sòm 46, vèsè 1. Dieu ap pou li yon refuge et un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. Tout comme la grâce de Dieu se renouvelle chaque jour, se pa sa? Ebyen, relasyon vrè kretyen avèk Jezikri, li renouvle osi chak maten. Chak maten, li vin vivifye l. Pour cela, le chrétien fèt pou yon enfant de lumière pour ce monde. Men sa, 1 Jan 1 vèsè 6, men sa l di nou. Li di nou, si nous disons que nous sommes en communion avec le Seigneur et que nous marchions dans les ténèbres, nous mentons et nous ne pratiquons pas la vérité. Men sepandan, si w gen yon inyon sensè avèk le Seigneur, ebyen sa fè w vin yon vrè kretyen. Se menm ansèyman lapot Pòl ba ou nan 2 Korentyen 5, vèsè 17 a 18. Celui qui est en Christ est une nouvelle créature. Mentnan, senkyèmman, yon vrè kretyen. Nou fèk di konsa ke yon vrè kretyen se yon moun ki kwè nan Jezi, li aksepte Jezi, li vin ne de nouvo. E se yon moun pou ki fè konfyans nan Jezi. E se yon moun ki fèt pou l konnen Jezi e Jezi konnen l. E se yon moun ki pou viv nan linyon avèk Kris. Mentnan, n ap di ke senkyèmman, yon vrè kretyen dwe demere nan Kris e Kris demere nan li. Kretyen fèt pou l ap viv an Kris epi pou Kris ap viv nan li menm. Kòman pou yon kretyen demere an Kris, pou l rete ap viv an Kris? Tou senpleman, se pou l soumèt li, se pou l aksepte le rèy de Jezi nan egzistans li antanke kretyen. Aprè l fin aksepte Jezi Kris kòm sovè pèsonèl li, li sipoze lese l reye nan tout domèn vi li, keseswa nan panse li, keseswa nan pwojè l, keseswa nan chwa ke l ap fè nan lavi l, keseswa se yon moun li renmen, li pral marye avè l, nan travay li, nan tout konsekrasyon li, etsetera. Il fo ke li kite Jezi gen kontwòl vi li, epi l ap wè ke l ap viv de siksè an siksè. Sa se pou li menm pou l demere an Kris. Men kòman pou Kris mentnan viv nan li menm? Pou Kris demere nan vi l, dabò, fò l respekte lè kòmandman de Dye. Paske men sa 1 Jan 3 vèsè 24 di nou. Jan 3 vèsè 24 di nou, Celui qui garde ses commandements demeure en Dieu, et Dieu demeure en lui. Yon moun ki gade kòmandman, li an Dye, l ap viv nan Bondye, Bondye ap viv nan li. E dezyèmman, fòk moun nan konfese ke Jésus est le Fils de Dieu. Paske 1 Jan 4 vèsè 15 di w, men sa l di w, Celui qui confessera que Jésus est le Fils de Dieu, Dieu demeure en lui, et lui demeure en Dieu. Il faut que moun nan, m ap repete pou nou, fòk moun nan dabò respekte les commandements de Jésus, epi answit fò l konfese ke Jésus est le Fils de Dieu. An definitif, yon vrè kretyen, li osi yon moun ki pratike l'amour du prochain, paske pa bliye ke Bondye te bay de prensip sa yo, renmen ni de tout cœur, de toute ton âme, de toute ta pensée, epi aime ton prochain comme toi-même. E lè w ale nan 1 Jan 4 vèsè 12, li klè. 1 Jan 4 vèsè 12 di w, si nous nous aimons les uns les autres, Dieu demeure en nous, et son amour est parfait en nous. Se sa ke 1 Jan 4 vèsè 12 di w, si nou renmen youn lòt, Dye nan ou menm, Dieu demeure en nous, lè w renmen youn lòt. Men gen yon lòt bagay ankò Labib di nou nan 1 Jan 4 vèsè 20 a 21. Si yon moun di li renmen Bondye e moun sa l gon frè l li rayi, ebyen moun sa l se yon mantè. Paske, si l pa renmen frè l ke l wè chak jou a, kijan pou l fè di l renmen Bondye ke li pa janm wè? Donk, tout bagay sa se yon prèv ke Labib menm vle ke yon moun ki vrè kretyen, fòk moun sa se yon moun ki gen nan li menm l'amour du prochain. E finalman, yon vrè kretyen fèt pou l gen nan li sa ke lapot Pòl nan Galat 5 vèsè 22 a deziye pa fruit de lespri. Lè m di fruit de lespri, sa siyifi ke nan yon kretyen, yo fèt pou yo wè lanmou, lajwa, lapè, lapasyans, labonte, lafidelite, ladousè, latanperans, an nou site sa yo sèlman. Bagay sa m sot repete la, lòske yo ranplase nan vi kretyen an sa ke nou rele les œuvres de la chair, ebyen kretyen sa kapab konfime e sètifye ke Bondye avèk li. Wi, li kapab gen sètitid ke Lesenyè ap viv e fè demè li nan li menm. E sèt alò ke kòm lapot Pòl li ka konfime, daprè Galat 2 vèsè 20, ke si l ap viv, se pa li menm ankò k ap viv, men byen Kris k ap viv an li menm. Alelouya! An konklizyon, men sa n ap di. M ap di ke yon vrè kretyen, se yon moun ki mete fwa l e konfyans li dans la personne et l'œuvre de Jésus-Christ, notamman nan lanmò l sur la croix pou peche l yo e nan rezirèksyon l le twazyèm jou. Yon vrè kretyen se non sèlman yon enfant de Dieu, men ankò se yon moun ki resevwa yon nouvèl vi an Jezikri. E a Jezikri mentnan, li remèt li tout antye pou son salut. Li remèt li tout antye pou le pardon de ses péchés. Li remèt Jezikri tout vi l, e li osi yon moun ki vle viv an disip konsekan di Kris. Sa siyifi li se yon apranti a lekòl di Kris, yon apranti k ap eseye viv dan letik di wayòm dè sye e lè valè de levanjil. Se yon moun ki sousye de la santifikasyon an litan kontinyèlman contre le péché. E l vle glorifye Dye, paske pa bliye, lè ou se yon moun k ap lite contre le péché, c'est déjà votre marche vers la sanctification. E lè ou dans la sanctification, c'est déjà votre marche vers le salut éternel que notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ pwomèt nou an. An rezime, nou kapab di, yon vrè kretyen ki sa l ye? Se yon moun ki kwè e ki aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl li. Epi se yon moun ke lè l fin aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl li, li vin yon anfan de Dye, paske se sa Labib di nou. A moun ki resevwa li, li ba l pouvwa pou l vin anfan de Dye. E se yon moun, lè l fini ne de nouvo, li se yon moun ki viv dans l'union mentnan avèk le Kris. E lè l fin viv dans l'union avèk le Kris, li se yon moun ki konnen Kris, epi Kris konnen l tou. E lè Kris konnen l, li konnen l, se yon moun ki dwe demere an Jezi, epi pou Jezi mentnan demere an li menm tou. Donk, ami oditè e oditris ki mentnan alekout, kite m di nou sesi. Être chrétien se yon chwa ke w dwe pran o serye, se pa yon bagay ou dwe jwe a la lejè avè l. Tande byen, ou nan tenèb ou ou nan limyè. Se swa ou lwen de Dye ou ankò ou avèk Bondye. Se swa ke ou mò espirityèlman ou ou gen lavi etènèl. Se swa ke ou se anfan di dyab ou ou se anfan de Dye. Jan 3 vèsè 10 di nou konsa, on ne peut être dans les deux situations en même temps. Se swa ke w avèk Bondye ou ou avèk Satan. Celui qui a le Fils a la vie, nou di 1 Jan 5 vèsè 12. Celui qui a le Fils, il a la vie. Et celui qui n'a pas le Fils, il n'a pas la vie. Point barre. Et ce qui doit compter pou ou menm kretyen, Lapot Pòl di w nan konklizyon Galat la, c'est de recevoir la vie que Dieu donne en abondance. Se sa Pòl di nou nan Galat 6 vèsè 15. Li di w l'essentiel c'est de recevoir la vie que Dieu donne en abondance. Que notre Dieu, le Dieu qui règne encore, nan gras li, e nan bonte enfini l, nan mizèrikòd li, li ede w à être non des chrétiens de nom, mais de vrais chrétiens qui persévèrent jusqu'à la fin. Qu'il en soit ainsi pour vous. Amen. Se te avèk nou frè nou an Kris Marc Similien, ki jodi a vle lese w avèk les paroles de l'apôtre Paul nan Women 15 vèsè 13. Ke Bondye espwa a fè kè nou kontan e poze ak konfyans nou gen nan li. Se konsa espwa nou va toujou ap grandi ak pouvwa Sentespri a. Pandan ke m ap remèsye nou dèske nou t ap koute m, mwen vle envite nou pou n toujou avèk mwen nan tout lòt emisyon m yo. Si mesaj sa a te ede w, pa kenbe l pou ou sèlman. Pataje l ak yon zanmi, yon moun ou renmen anpil, ou nenpòt lòt moun ki bezwen tande yon bagay konsa. An menm tan, mwen vle envite w abòne avèk chanèl la e aktive klòch notifikasyon an. Konsa, w ap kab resevwa plizyè lòt mesaj sou lanmou ak lespwa tankou sa a. An menm tan, kite m di w ke nan fen videyo sa a, mwen mete youn k ap pèmèt ou koute lòt mesaj ki nan chanèl sa a. Etan done ke mwen konnen deja ke w ap renmen li, mwen remèsye w anpil epi tanpri pa ezite pataje kòmantè w yo avèk mwen. Bondye beni w. Amèn.